yo. Fò yo banm bon dlo cho. E lè w fin fè pitit ou gen bon bouboun wi. E m la pou m gen bon bouboun jiska 70 zan paske m fè pitit la nan ta. Lè m fin akouche m ap pi danje. Depi se moun ki fè zen avè m pandan m ansent m pap janm padone w. Depi se moun ki fè zen avè m lè m fin akouche m pap padone w. Wa degaje w, wa chwazi ki wout ou vle fè. Paske lè m fin akouche m pap ka nan fè zen non se an amou m ap ye, m ap an amou. M gen 9 mwa m pa ka fè sèks, lè m fin akouche se bagay sa yo m pral jere. M pap vle ankenn moun strese m. Piga pèsonn moun vin strese bouboun mwen lè m fin akouche. Non, m pa vle moun vin strese bouboun mwen menm lè m fin akouche. Oh, lè m fin akouche se sekans m prale wi. Wi. Ki kote sa a? Pou moun ta vin strese ti tèt bòbòt mwen la a nan fè zen avè m lè m fin akouche ou pa renmen m vre m pap janm padone w. Oh oh. M pa nan tout bagay sa yo a moun papa m fin akouche kite m anpè m. M ap pi danjere toujou lè m fin akouche ke pandan m ansent lan. Di pèdi bann, bon m pa konn si di gason si l fi. M pa konn si di ka gen bann ankò podyab li ka genyen gason li ye m pa konn. Men m pa janm bwè bagay la, m pa gade l, met tèt mwen lwen. Pa gen bagay m rayi konsa, m pa ka gade l, m pa renmen l menm nan moman la. Irk. Kòman pou m pa pran dlo cho a McDonald? Fò yo ban m bon dlo cho. E lè w fin fè pitit ou gen bon bouboun wi. E m la pou m gen bon bouboun jiska 70 zan paske m fè pitit la nan ta. Oh! E m p ap nan lòt gason ankò, sa vle di bouboun nan pral pran fòm kò l, l ap ratresi. Li Gustave, ou gon nèg pou mwen? N ap marye, n ap marye nan 2, 3 mwa ankò. Petèt lè ti bebe fin fèt. Ti live sa la demen se pral gen 60 live. Veye yo wi, yo pral fè yo byen bèl la, bèl perik yo, bèl pou bouch yo byen wòz. Mete pil bijou sou yo pou yo vin fè live pou yo reponn mwen kòmsi se avè yo m t ap pale. O zong mwen pa bon, zong nan fini. Zong yo gen, mezanmi, zong yo gen yon mwa depi yo fèt, fò m al refè yo. Zong yo pa bon. Alafen nou trendon wi Nadège Pierre. Wi ti live sa w wè la. Sa prema fè yo anmède w, yo anmède w, yo di w kaka, yo di w kaka, yo di w kaka. Ah! Yo di w kaka, yo di w kaka, yo di w kaka, yo di w kaka. Gade yo fè dèzane y ap di w kaka, ou reponn yo sèl fwa, yo fou, yo pèdi tèt yo, Dajna Exantus. Exactly. Dajna, yo konprann byen, yo konnen trè byen sa m fè a, se sa l dwe ye wi. Bon, piske se mwen menm ki fè l, ou konnen tout afè pa m. Yo fò yo met yon ti sèl, yon ti sik. Fò yo ba, Bakari di mwen, di m ap tann vin la pote yon ti sereyal mwen lè a l ap manje. M annik di vè yon sereyal la, m anvi manje sereyal la. Until Jezi vini wi, èl espesyal, moun yo p ap konprann, monchè oo. Until Jezi vini. Spesyal nan vi Blondedy, m pran tout dwa m pou m di Queen nan ok. M pa gen pèmisyon pou m pale twòp but ahh sa m ka di nou ke Queen nan doing fine, Bondye delivre l, Satan pèdi batay la, dyab pèdi batay la, yonyon pèdi batay la, baka pèdi batay la, tout dyab rasyal pèdi batay la, se sèl foto ak nan peristil la k gen batay la nan moman. Alò, m wè n ap soufri, n ap kouri nan tout peyi an, podyab, yon pitit pèp rete yon pitit pèp, no matter what. Blondedy Ferdinand, atis pa m nan, she's doing ok. So, netèz yo, bat bwavo pou tèt nou, bat bwavo pou atis nou. Leve men nou anlè pou nou salye Queen nan everywhere. Sa se Rod Manbo Similòm. Ta sou chèz la pou lwa pa tounen nan tèt mwen ankò. M pa fè jan de lojik sa yo. Ou wè si m t ap fè maji pou Blondedy, se nou kòm ravèt m t ap fè kanpe lwen l nan nèt lan. Men m pa ta ka pran manman l ki fè l pou m ta aprann mete l lwen li, m pa bezwen l kòm pwopriyetè prive m. Menm nou menm Blondedy pa vle pale avè nou, m fòse l m fè l byen avè nou gen nan nou. Lè Blondedy gen e gen yon moun ki vin joure Blondedy se mwen kap di padone yo non byen avèk yo kite yo nan kan an. Nou wè m pa yon moun ki vin repouse moun kot Blondedy. M poko janm gen yon moun kap sipòte Blondedy m vin la m vin joure moun nan. Se pa moun nan gen pwoblèm avèk mwen. Moun kap repouse moun kot Blondedy, pou yon moun ta rive nan manman yon moun pou al mete l dozado avè l ou ta yon dènye manbo malonèt. Paske mwen si yon moun ta fè m sa pitit mwen map tchwe w. Kap regle isi. Ok Epi si m ta nou menm m ta fè anpil gran retrè. Dat la reyèlman dwòl. Kout kanno, be careful. Pou yonn nan nou, pou kanno pa tire mouda nou. Nan anmède Blondedy. Ah, ankò, ou pa, ou jwenn li. M sezi. M sezi anpil. M pa ka rive pi lwen ke la. M ba nou enough pou nou viv. Degaje nou. Netèz yo. Kòm se mwen k granma gwoup lan. Nou toujou la pou mwen, nou toujou goumen pou mwen, nou toujou kanpe avè m, nou toujou apwouve mwen. M te pwomèt nou ke men sa m t ap fè, men m pa ka fè tout sa m te ka fè yo. M se sèlman, m te pwomèt nou. Sa m te pwomèt nou ankò, m te pwomèt nou depi bebe a fèt, m p ap pote bebe a ba nou, Blondedy p ap konn anyen, menm si yo èt byen avè m pou 2 mwa, m a reziye m. Men m pa ka rive pi lwen ke, ki pi lwen, pi lwen ke kote m ye a. M pa ka rive pi lwen. Ou konnen w pa ka fè sa. Gon seri de bagay ou pa ka fè yo. So, dòmi dòmi nou. Nou menm ki ap gad tande la, epav yo, èdmi yo, ipokrit yo, moun ki bezwen mete m anfas Blondedy an, èske yo te rele w? Respekte amitye moun. E pa maji m fè pou Blondedy renmen m non, depi nan èpòt m te kwaze l. Li mete tèt sou mwen Veronica l te gwo vant, men Veronica gwo demwazèl m pa lougawou. Bon si lè moun nan pa rekonèt ou pat manje l e pa kounye a pandan l byen avè w la. Veronica l mete tèt li sou mwen, gèlè se sou wout mwen yo te voye l lè l akouche pou l te akouche lakay mwen m pat konnen. Paske si m te kenbe kontak li, jan madan Alan ye avè l la e konsa m t ap ye tou. Wi, alò.